Sa k pase vwazin? Lè sa w nan lari, ki mirak? Eskize m wi vwazen, mwen fin frape pòt ou lè sa. On ijans wi m genyen vwazen, m pa konn si w ap ka ede m vwazen. Oh, on ijans ou genyen lè sa, men ijans pou tout moun, m pa konnen, eksplike m sa k pase non, sa pral depann de ki ijans ou genyen, pou m wè sa m ka fè pou ou, sa k pase menm vwazin lè sa pou ou vin frape pòt mwen lè sa, e 2 zè di maten la wi. Wi vwazen, pwoblèm nan se avèk on sè m ap viv, nou nan on diskisyon la, li mete m deyò. Menm rad mwen li pa ban mwen non vwazen. M pa konnen si w ap ka ede m vwazen, m konnen madanm ou p ap viv isit. Si w te ka ban m on ti kote m lonje la avèk pitit gason m nan ki san papa lan men m non vwazen. Bon, vwazin, sa, men sa k pase w avèk sè a, paske sa se yon ka espesyal, paske pou m pran w mete w lakay la la avèk ti pitit la e sè a mete w deyò, kounye a w pral vin sa se yon moun ki se responsablite li, madanm mwen pa la. Fanm sa se yon fi ki jalou. Kòman m pral fè pale avè l? E chak pou l pale avè m se nan kapèl kamera l. Kòman m pral fè pale avè l? M pa kwè m ap ka fè sa pou w non. Sa a resi parèt difisil pou mwen vre. Pa gen pwoblèm non vwazen, depi w ka ede m ou mèt ede m vwazen. Lè w ap pale avèk ansanm avè l, m ap fè silans wi. M ap chache yon ti kwen m rete avèk pitit mwen an vwazen. Tanpri ede m non vwazen. Tanpri vwazen. M ap jere sa vwazen, m p ap kite l ta konnen si m nan kay la non. Ede m non vwa, e sèl ou k ka fè sa pou mwen, e sèl ou k konn rete reponn bonswa m nan katye a la. Chè vwazin, men sa m ka fè pou ou. Antanke gason, kè m sansib pou ti pitit la. E, men kot papa pitit la menm? Kot papa pitit ou a? Papa pitit la vwazen, nou pa ansanm ankò non. Sa pral fè 1 an wi vwazen. Men sa m ka fè pou ou. M ka pran pitit la, men m p ap ka pran ou. Paske si m al pran w mete anndan kay la la, li pral yon pwoblèm pou fwaye. Madanm mwen pa isit, se Ozetazini l ap viv. Èske ou panse si toutfwa l ta wè w nan kamera pandan m ap pale ansanm avè w, m ka ba l yon manti? Li p ap bon pou mwen non vwazen. Li p ap bon pou mwen non. Ou oblije fè yon lòt kote w ale, men si w vle m ap pran ti pitit la pou ou. Èske ou dakò pou m pran ti pitit la pou ou epi tou menm w a chache kote w ale? Sa tiye m nèt, m p ap ka, pou m ta kite pitit la nan men vwazen, li p ap bon non vwazen, kòman m ap kapab? E mwen menm vwazen, nou toulède pa gen abri a wi vwa. M p ap kapab kite l kòmsi sèl li menm, m di w m ap jere sa vwazen. Pa gen pwoblèm, antre non, antre non, m pral gad sa m ka fè pou ou, paske kè m fè m mal pou ti pitit la. Antre fè rapid, li nan nwit pitit, antre. Mèsi tonton. Se sèl Bondye wi kap ka peye w pou mwen vwazen, sèl Bondye wi ka remèt ou sa. Bondye, Bondye ki di lè yon moun fè yon bagay pou ou, l ap peye w, ou pa ka peye w ou menm? M pa gen kòb non vwazen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm.